Lapolis fè yon gwo kou. Nan kou sa a, yo arive mete 2 moun anba kòd, moun sa yo sa yo fè, yo genyen ti talbè. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, moun ki gen ti talbè se pa moun ou kenbe fasil. Men ou konnen gon ti pwovèb kreyòl ki di, se nan chimen jennen yo kenbe chwal malen. Moun sa yo, si yo kontrave w nan wout, yo ap eksplike w pwoblèm ou genyen ankò, ou ka antre lakay ou, al pran tout bon ti bagay ou te posede, epi pote ba yo, apre sa w pa janm wè yo ankò, ondirè a chak kou yo fin fè, vizaj yo chanje otomatik. Ou pa ta renmen konn kòman lapolis fè arive depoze lapat sou moun sa yo puiske se pa fasil? Ki kote sa pase? Depi kilè moun sa yo ap fè l? Kòman w kapab rekonèt yon moun ki genyen ti talbè pou w pa pran nan kou sa tou? M pral eksplike w. Deblozay pete yon lòt fwa ankò nan vil Ench, kote manb KEP yo, nan yon konferans de près t ap fè deba sou referandòm nan. Ebyen, ankò yon lòt fwa, Andalas debake kraze konferans sa, m pral eksplike w kòman sa te pase. Medam, matmwazèl e mesye, men kòm nou konnen, dènyeman la, otorite pou m byen di, divès militè dominiken te debake sou bout teritwa a kale yon pakèt moun akoz de yon baraj k ap konstwi sou pon masak la pou kapab kapte dlo pou kapab wouze jaden, sa se sou zòn komin Wanament. Ebyen, ankò yon lòt fwa yon ekip gwo otorite debake, vini vin asiste pou wè kijan sa ap pase, kòm nou sonje dènyeman la, ebyen, majistra Santiago a te di, Sa son atak ke Ayiti fè yo puiske leta ayisyen pa kontakte leta dominiken yo avan yo pa mande yo, yo pa chita pou konnen kisa yo ap di konsantman yo, pou yo konnen kisa yo dwe fè ak kisa yo ap di, èske nou kapab konstwi yon baraj pou n ap itilize dlo nan rivyè masak la tou. Ebyen se ansanm de enfòmasyon sa yo ak divès lòt ankò nou pote pou ou, rale ti chèz ba ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa ou pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, Pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont, kont sa ki se te Pwèl anwo, pwèl anba, koko nan mitan. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante e repons lan se te grenn je w. Nouvo kont nou gen medam, matmwazèl e mesye, ann pati krik krak, de mòn kontre yon zwazo vole. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Bourik chaje pa kanpe rapidman n ap delivre w mesaj la pou n kapab kontinye al bouske bon jan enfòmasyon pote pou ou san fòs kote. Ebyen sa k pase medam matmwazèl e mesye, lapolis arive depoze lapat sou 2 endividi, moun sa yo kisa yo ye yo se awousa. Donk siman sa fè lontan nou konn ap tande jan de koze sa yo, moun ki awousa, se moun ou ka kwaze avèk yo nan wout epi sa w tande a, yo fon ti pale avè w, yo frap ansanm avè w epi yo ale ansanm avèk kòb la. Ebyen se lapolis nan vil Senmak nan depatman Latibonit met lapat jounen dimanch la menm nan kòlèt 2 endividi, yon jenn gason yo ap rele Dielson Zidor ak yon jenn fanm yo ap rele Duprena Lucienne nan vil Senmak. Selon enfòmasyon yo, mesye dam yo ta espesyalize yo nan zafè mistik ak ti talbè, ki ta pran plezi yo nan jwe nan may moun jenn fanm ak jenn gason nan Senmak pou fòse yo al pran kòb anndan lakay yo pote ba yo. Toujou selon enfòmasyon yo, 2 mayitizè sa yo, yo fè sa plizyè fwa e yo ap fè sa depi plizyè lane nan site Misaj Sajè a. Si via sitiyasyon peyi a kote anpil moun pi presizeman jèn yo ki atire pa chans pou yo jwenn travay ak boul bòlèt. Sa vle di, sa k ap pase nan moman nan vil la, tout jèn bezwen boul bòlèt pou yo byen pase nan vil la. Yo bezwen travay, ebyen moun sa yo toujou di w, men kisa w pral pran lakay ou pou ke ou kapab jwenn chans pou kapab jwenn kòb pou fè sa w bezwen. Bon, m eksplike nou sa ki te pase m yon lè. Gen yon lè, epi lè sa m kwè gon telefòn ki rele Z-Max te fenk soti. Lè Z-Max fenk soti, medam, matmwazèl e mesye, mwen te Kafou Marasa epi m kwaze a yon mesye. M ap mache byen rapid epi m ap pase monte. Epi mesye a di m, e, ti pitit fon ti tann mwen. Epi, men se kòmsi moun nan konnen menm kisa k ap pase anndan w. Men nan moman an, ki telefòn m kwè m te gen, m te gen yon LG, LG sa te pran 2 sim. Epi, mesye a kanpe m, l ap pale avè m, fè yon bon ti bout tan ap pale avè l, epi l mande m ki kote m rete, bagay sa yo. Li pa moun isit, se machin li l vin lave, li bay machin li ranje, epi l vin tann yon zanmi la, zanmi an poko vini, men l bay machin li lave, l di men kay la 2. Epi sa k pase, li di m, ban m wè telefòn ki nan men w nan. M montre l telefòn nan, li di m, o, pa gen pwoblèm, m ap fè w kado yon Zmax. Mwen vini, mwen soti lòtbò, mwen vini avèk telefòn nan. Epi sa ki pase, mwen gen yon kouzin mwen, kouzin mwen di l pa renmen telefòn nan. M ap deboukante ansanm avè w, kòm ou wè telefòn sa nèf, m ap pran LG a pou m ba li, epi m ap fè w kado yon Zmax, epi m ap ba w 100 dola ameriken. Kounye a la a, ki laj m te ka gen lè sa? M te ka gen 14, 15 an. M di Zmax, se sa Zmax fenk soti, m di nou. Kounye a la, medam, matmwazèl e mesye, sa k pase? M di mesye a pa gen pwoblèm, m al lakay mwen. Epi, m retounen ansanm a mesye a, m pran machin ansanm avè l, n al Karade. Bagay si te gen kidnapin, mesye a te ka kidnape m wi. Men se kòmsi moun nan pote w ale, l jwe nan may ou, pa gen bon sans ou sou ou vre. Ya, ou pa gen bon sans ou sou ou. Moun yo di w ki gen ti talbè sa yo. Epi lè m pral rive Kara 2, epi l ban m nimewo l, men bon chans pou mwen, m te gentan save nimewo l la sou sim mwen an. Epi, m al ansanm avè l vre, lè m rive Kara 2, lè m rive nan kafou kote pou antre kot lise a, l di mèt desann, tann li la l ap vini. M fin desann li, m kanpe, m ap tann li bò yon pye bwa kot machann nan, epi l di m se kay li se pi wo, li prale, l ap monte pi wo a, pou l al chanje telefòn nan, l ap pote l pou mwen. Mesye a ale, m fè 30 minit kanpe, m pa janm wè mesye tounen timoun. Wè m pa janm wè mesye tounen kounya la, m mande yon moun yon minit men m pa konn nimewo telefòn nan nan tèt mwen, moun nan retire sim ni an, banm met sim nan, m rele l sou telefòn nan. Lè m rele l sou telefòn nan kounya l ap di m, alo, oh, se ou, wi m pa bliye w non lè m rive lakay la la, e madanm mwen wè lòt telefòn nan nan men m ta pral chanje pou kouzin mwen an, kounya l pran telefòn nan l kraze l li lage l nan twalèt. Timoun, e lè sa bon nanm mwen vin sou mwen, bon nanj mwen tounen sou mwen, on dirè m tankou timoun yo te vann deja. Lè sa m met de men nan tèt, m ta kriye m pa ka kriye. M ta woule atè m pa ka woule atè. Imajine yon telefòn tou nèf nan men w konsa w chwazi fè kado l. Ay, kounya la, m pran machin m retounen. Lè m rive yo mande m kot telefòn nan, m di vòlè fouye machin epi telefòn pèdi, m pa janm bay eksplikasyon. Paske franchman m pa wè ki eksplikasyon ridikil sa m pral kanpe devan granmoun mwen pou m bay. Donk moun sa yo tèlman fè mal e depi depi w fin depi yo fin pran w konsa w pap janm wè yo ankò. Bon m gon zanmi m yon bon zanmi m. Alepòk li te nan segond nou te ansanm nan segond epi ma granmoun li te fenk marye malgre yo te gentan fin gen pitit gwo timoun epi yo deside marye yo tap viv byen pwòp. Epi lè yo fin marye yon mwa aprè diskisyon pete nan kay la. Diskisyon pale anpil joure prèske batay epi sa w tande a ou konnen. Granmoun sa yo toujou gen bon bag lò yo te mete nan dwèt yo, yo retire bag la yo mete yon kote. Pandan zanmi m nan ap soti lekòl, epi sa k pase li kontre yon mesye k devan an, k ap pale ansanm avèk yon lòt mesye. Epi lè l rele l, lè l rele l li vin kote l, li di l kòman w ye bagay sa yo, nan moman la m konnen w ta renmen pou granmoun ou ta retounen ansanm, ou ta renmen kòmsi pou Nan fanmi an gon amoni, m ka fè yon bagay pou ou. M ka fè manman w a papa w pa janm nan diskisyon ankò. Lè zanmi m nan tande bagay sa, m pa kache di w, kè l bat pip pip, ondirè se Jezi ki te desann soti nan syèl pou li. M pral ba nou yon istwa de yon nèg yo pran ankò nan bagay Jezi sa wi. Epi sa w tande a, timoun, I di zanmi m nan konsa, men nimewo telefòn mwen, pou m fè bagay la pou ou, w ap chèche yon moso twal konsa, ansanm avèk de bag yo, sa manman w a papa w te marye a, w ap vin, w ap pote yo ban mwen pou m ka fè resèt la pou ou. Zanmi m nan di oke, pa gen pwoblèm. L al lakay li, bay mesye a nimewo telefòn li vre. Kounye a la, sa k pase, nan aswè lè zanmi m nan ap dòmi, genlè gen bon sen ansanm avè l, gen bon lespri nan tèt li tou. Epi se kòmsi l ap eksplike m, li tande yon moun ki di l, malè avè w te pran bag yo pou w t ale. Lè l sote nan dòmi an, l pa wè moun nan. Yon dezyèm fwa ankò, lè l redòmi, moun nan di, malè avè w wi si w pote bag, bag la ale. Se kòmsi yon moun ki parèt, ki pale avè l klè. Kounye a nan demen maten byen bonè, l te gen randevou sizè a mesye a pou l te pot bag yo ale, pou l ka fè resèt la, pou manman l a papa l ka tounen nan nòmal, pou yo ka byen, pou yo ka alèz nan kay la. Kounye a la, lè yo fin ba l yon mesaj ki klè konsa, li leve, l met rad sou li, l ale lekòl, li pa okipe mesye a. Lè l fè setè pral nan uitè, mesye a rele di, apa m pa wè w pa pote bagay yo? Kounye a li di, non, nou bay vag sou sa, ou pa bezwen bagay non. Kounye a li di, apa w ap ban m manti, se masonlòj mwen ye wi. Epi zanmi m nan tou kouri antre lekòl la, li di, men m devan lekòl la m ap gade w wi. Kounye a la, li tou bloke mesye. Lòt mesye l te jwenn ki te kanpe, ki t ap pale avè l la, li pran 20 000 dola pou mesye sa. Donk, De nos jours, jèn yo tèlman kòmsi anvi gen lajan an san ke yo pa pase pa le kòmansman, san yo pa kòmanse pa santi, men byen, nan vil Senmak, mesye dam sa yo pwomèt ke yo ap fè w jwenn boul bòlèt, yo ap fè w jwenn travay, yo ap pral fè w byen pase pou menm w ap pran tout ti sak lakay ou pote ba yo. E se si se pa sèlman nan lari, e pa sèlman kòmsi nan mache, nan lokalite, moun jan de moun sa yo egziste, yo egziste sou entènèt la tou. Valè moun ki konn ap voye lajan ba yon lòt sou pretèks li te gon kat de kredi l bloke, l ap transfere kòb la pou l mete l sou li epi ou menm w al bay kont pa w la, e tou vote tout kòb la. E ou p ap janm wè tras moun sa konsa nan listwa. Ou p ap janm wè l ankò. Donk, gon lòt mesye mwen konnen ki kriye sann yon mache yon maten. Lòt la vin avè l, vin kote l, l ap pale avè l. Men l santi ke mesye a gen kòb sou li. Epi l di mesye a, Jezi vini wi. Jezi desann Repiblik Dominikèn, men sa k pase, men sa k pase. Mesye a menm rete l ap pran pawòl nan men l vre. Alafen l bay mesye a yon monnen. Ebyen lè l rive lakay li, se wòch li jwenn nan valiz la. Tout lajan l ki te nan valiz la, l rale tout. Donk, ondirè ou pa konn ki jan, ebyen moun sa yo sa yo fè, se kay gangan yo ale, yo fè sa yo gen pou yo fè, epi yo mete espri a sou yo. Lè ke yo fin fè sa, ondirè yo tou disparèt. E moun sa yo toujou egziste devan legliz, gen konn ap mande ki gen Ti Talbè tou. E sa k fè nan lari, mwen sonje m kwaze avèk yon mesye, epi mesye a di m li grangou. Ay aprè sa k te fin pase m nan wi. Lè mesye a di m li grangou, m di w grangou pa gen pwoblèm kòm ou grangou. M pral achte yon manje pou ou. Mesye a di m non, li pa bezwen manje a, lajan pou m ba li. M di si w bezwen lajan, ou p ap jwenn lajan jodi a, ou sò yo p ap rale lajan jodi a. Jodi a ti talbè w genyen an p ap pase sou mwen. Distans pou m fin eksplike mesye a tout koze sa, mesye a disparèt devan m nan m pa wè l. Gen konn kwaze avè w nan lari ki di w prete yo telefòn. Ou prete yo telefòn pou yo fè apèl, nan bat je konsa yo disparèt a telefòn nan. Donk, medam, matmwazèl e mesye, kote koze a difisil kounye a, se ke nan konstitisyon peyi a, ou tande yo toujou ap di w, ebyen, nou konnen tout Ayisyen se vodouyizan. Manti! Ayisyen, tout Ayisyen pa ka vodouyizan. Si tout Ayisyen te vodouyizan, omwen nan konstitisyon an ta gon lwa ki ekri lè moun nan fè maji, sa vle di konstitisyon an pa rekonèt ke gen maji. Ban m lapè m tande, avèk tout Ayisyen e vodouyizan. M pa gen pwoblèm avèk sa, men, medam, matmwazèl e mesye, gon pakèt bagay k ap pase nan peyi a ki pa ekri nan konstitisyon sa a. Èske nou konprann? Donk, jounen jodi a, lè w pral jije moun sa yo sou ki baz? Èske se nan vòlè yo te kenbe yo? Non, ou pa kenbe yo nan vòlè. Se jwe yo jwe nan ma yo, jwe nan lespri yo, epi sa rive fèt. Moun yo nan asosyasyon malfetè 7 me, sa k pase? Ou pa t kenbe yo a bagay moun nan men yo, ou pa t kenbe yo an fragran deli, yo just sou so yo rale yo pran kòb la nan men w. Donk, mwen panse kounye a la, èske avoka yo pral etidye syans sa, lè ke yo mete l nan konstitisyon pou yo konn ki vèdik, ki atik yo ap rale pou yo frape yo di men kisa moun nan viktim. Donk, souvan fwa, son moun arive atake w mistikman, se nan mistik pou ale pou atake l oubyen al jwenn Jezi pou l atake l an dezyèm. Son bagay konsa l ye. An, moun nan ba w yon kout poud, ou pral lajistis, ki lajistis? Menm ke lajistis rive li wè pye w anfle, sa l konnen k de kout poud la. Se pa rekonèt li pa rekonèt non, paske tout jij k anndan, tout avoka k anndan, yo rekonèt kout poud. Yo menm tou yo al pran bagay met sou yo pou yo pa pran nan kout poud. Se pa rekonèt yo pa rekonèt yo. Sa vle di, n ap viv nan yon sosyete, medam, matmwazèl e mesye, ki 100% ipokrit. Pa gen anyen k natirèl vre, menm 10% ou p ap jwenn. Donk, yo menm tou, yo ale kay gangan, yo pran yo pran pren pou yo pa pran katouch. Epi, lè lapolis al mennen operasyon, lapolis pa ka pase, y ap di w lapolis pa dis, lapolis pa tan. Tandike w konnen ki sa k pase. Donk, jounen jodi a, medam, matmwazèl e mesye, gen lwa k ta sipoze ekri nan konstitisyon an pou ougan yo. Fòk ta gon chapit pou yo menm pou di, men sa k gen nan lwa, men sa k gen nan vodou. Paske jounen jodi a, gon pakèt liv k ap di w, men ki sa tèl lwa reprezante, men ki sesi, men ki sela. Si w vyole tèl lwa nan liv pa gangan, fò yo konn ki atik, ki vèdik yo ap pwononse sou tèt ou. Alò lè jij, mezanmi, nou pa dwe twò stipid. Donk, medam, matmwazèl e mesye, yo souvan montre nou ke vodou dis, vodou dat, mwen m poko janm wè. An se sans, m ap poze tèt mwen kesyon, apa de Ginen, fò m byen di apa de Ginen, ki bagay de byen vodou li menm pote? Ki bagay de pozitif vodou pote pou peyi a? Si genyen na eksplike m paske mwen menm mwen bezwen konnen. Se jis yon kesyon m poze. Si gon bagay ki pote de pozitif, ki fè peyi a avanse, fè m konnen. Paske souvan fwa, e donk, se pa mwen menm ki di l, yo souvan montre nou ke vodou ayisyen an plis kanpe sou fè mal. Si gen byen, fè m konnen, paske m konnen moun ki gen Ginen ka travay byen. Donk, apa de sa, lòt lwa yo, ede m konprann si gen yon bagay yo pote de pozitif, yo ede peyi a avanse, paske si yon moun, medam, matmwazèl e mesye, ka ale kay dyab pou l vire tèt ou, pou l fè w bay tout sa ou genyen, Donk, sa a te kapab sa te kapab parèt tankou yon mistè, lè yon lòt nasyon desann vini epi li wè sa se yon mistè nan peyi Dayiti, sèl peyi Dayiti ki te ka fè l, nou te ka rann touris li. Sa w panse? Si ke nou kapab arive fè yon moun mal touye l apre 24 è, nou ka frape l a yon am byolojik, apre 24 è pou n releve l, donk an se sans, nou te ka fè lòt nasyon sezi nan bagay sa. Nou touye l jodi a, nou yo tout wè l mouri vre, tout selil nan kò l frèt, epi demen maten l reviv. Hum! Nou te ka fè anpil lajan avèk jan de koze sa yo. Kòman w te ka konprann pou moun nan kanpe l fè w tounen bèf, li fè w tounen ti kabrit, li fè w tounen ti kochon, san ke se pa nan fim l ap, se pa yon fim l ap monte, se si l montre moun nan se yon kochon, se yon kabrit devan w nan vre, ou touye l ou manje antanke kabrit poutan se yon moun. Sa yo se talan yo ye, se don yo ye. Kouman w fè yon moun vole leswa, li ka retire premye po l? Sa yo se talan yo ye tou, fò nou te ka vann yo. Men malerezman tout se pou manje pitit moun, pou detounen moun, pou fè moun mal. Donk si gon byen ladan yo, na fè m konnen paske mwen menm m vrèman enterese pou m konnen sa k ap pase nan vodou nan peyi m, kisa ki mistik nan peyi a tout bon. Paske si nèg la ka ale kay gangan l pran pwen pou katouch pa travèse l, donk sa nou kapab di majorite peyi, lòt peyi ki te genyen jan de pratik sa yo lakay yo, Lè yo pral nan gè ansanm avèk lòt peyi, yo pa t ap menm pot tout bal sa yo. Bal ap tire sa w tande a, se pa fim k ap fèt. Yo just kanpe pou wè katouch ap degrennen krrrr. Waw, se t ap bèl, lòt nasyon t ap trase yon kou paske yo t ap wè moun sa yo en en, yo genlè pa senp. Men, èske w konnen jan de pratik sa yo gen kote yo pa antre? Yo pa antre nan bank, lè w wè moun nan ap rale lajan, moun nan ta antre labank la, l rale lajan. M te konnen gen yon jenòm yo fin ba l yon priyè. Priyè sa yo ba li a, medam, matmwazèl e mesye, l al achte nan yon boutik. Lè l fin achte nan boutik la, sa k pase? Si l achte pou 5 dola, li lonje 5 dola bay, machann nan ka remèt li monnen nenpòt 80 konbyen dola, nenpòt 180 konbyen dola. Se konsa, li ka al achte nan yon magazen epi yo di, ou te peye deja, yo ba w fich tout bagay nèt. Men gon yon jou l eseye, l ale labank, men gon fèy kòb yo te ba li nan kòb la, li mete ladan. Epi l al chanje kòb la, yon kòb ameriken kòb la te ye, epi sa k pase, kesyè la fin ap ranje kòb la, epi sa k pa nòmal la, li just retire li di sa pa bon, l fo. Se la ke l pral konprann se pa tout kote jan de aksyon sa yo pase. Ou pa konn wè gen anpil moun ki soti isit, ki al jwe kazino aletranje, ala mouchwa dis dat ki valè fwa yo genyen. E pa tout kote bagay la pase non. Gen bagay se yon kesyon de teknik li ye, maji pa antre la. Donk, Kòman w te ka konprann pou yon ekip elèv ki pa t janm etidye lekòl, ki pa t janm pase, epi sa w tande a kou egzamen pral rive, yo al monte yon plim Latibonit pou yo al konpoze? Ou te pase, w ajoune, ou tou elimine depan lè wi. Gen de kote, medam, matmwazèl e mesye, jan de aksyon sa yo p ap antre, se konpetans li ye. Donk, an se sans, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon sou ki baz ke jij li menm pral jije de moun sa yo. Donk, medam, matmwazèl e mesye, kounye a lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan. Deblozay pete yon lòt fwa ankò nan vil Ench ebyen manb KEP yo te soti pou yo al fè deba ansanm avèk moun yo sou koze referandòm nan ebyen ankò yon lòt fwa Andalas li menm debake kraze konferans lan tonbe di daprè tèl konstitisyon sa se yon bagay ki ilegal sa paka fèt konsa. Ebyen medam matmwazèl se mesye se konsa sitiyasyon an tap dewoule malerezman ebyen seyans lan fini seyans lan kraze. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan ebyen divès otorite nan Repiblik Dominikèn te debake sou prent fwontyè a sou rivyè masak pou vin gade kòman pwojè e baraj la ap kontinye. Ebyen se te yè samdi a sa pase. Delegasyon sa a rete nan zòn pa yo, vizite, gade kijan sa ap fèt epi rapidman yo retounen lakay yo. Donk anpil otorite nan zòn Wanament ap mande leta pou yo pa pran presyon pou yo kontinye travay paske depi byen lontan se te Repiblik Dominikèn ki t ap itilize dlo sa e dlo sa yo sèlman kanalize pou yo kapab itilize tou a donk sa kreye gwo pwoblèm paske Sa pral fè ke bò pa dominiken an manke dlo paske se yo ki t ap itilize l, nou menm nou pa t janm itilize l vrèman. E lè dlo sa desann se te kraze l te konn kraze bò pa ayisyen an. Donk, irigasyon sa k ap fèt ki pral ede popilasyon an e travay latè e non sèlman sa tou wouze pou yo kapab plante e fè bon jan jaden tou. Donk, an se sans, nou sonje dènyeman la, majistra Santiago a te twouve sa se yon ensilt pou ke Leta ayisyen deside pran yon desizyon konsa pou yo pa konsilte, pou yo pa mande e Repiblik Dominikèn avi yo sou sa, èske yo ap aksepte oubyen èske yo p ap aksepte. Pou yo pa ta aksepte, Fòk ke rivyè a te just pase yo menm yo pa t ap itilize l tou. Si l sou fwontyè a l pou nou de, ebyen sa k pase, ou menm dat ou t ap itilize l la ou pa t janm mande m avi m, ou pa t janm mande apwòch mwen, ou pa t janm mande m konsantman m, kounye a la lè m deside fè kou pa m nan pa vin bat kò pa di se pèsekisyon. Donk an se sans n ap mande èske yo tout peyi leve kont Ayiti oubyen èske se nou ki pa aprann revandike dwa nou, nou kite tout bagay pote n ale, nou kite politik la sèlman kanpe nan mitan nou, tandike tout rès peyi a li menm l ap antre nan tou. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen mèsi wi, mèsi bokou, mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine, non pa m se Fouco.